Théophilus Fabienne, ke nou tout konnen sou non Faby Tecia, ki te nan staff Wilmix Prod, ki kite staff la byen lontan sa, menm si se pat volonte Faby pou l te kite staff la, paske nou kapab wè Faby li menm te bay tout li menm pou ke li te kapab bay staff la bon sèvis. Men nou konnen depi se kote moun a moun ap fwote ansanm, toujou gen diskisyon, toujou gen jalouzi, nou pa konnen si se pou talan Faby, paske nou kapab wè staff la pèdi yon gwo gwo bout aktris. E mwen menm mwen pat wè yon aktris ki te jwe pi byen ke Faby nan staff Wilmix Prod la aprè kiyès mwen kapab di aprè Kamèn avèk aprè Kamèn avèk Blondine ok mwen pat wè lòt ankò ki te jwe pi byen ke Faby. Se youn nan rezon ki fè gen feyton ki pat kapab kontinye, gen feyton ki te vin ap mal mache akoz de absans Faby. Paske Faby li menm li te nan prèske tout feyton ki te kòmanse sou chanèl Wilmix Prod la. E nou kapab di ke Wilmix Prod li menm li pèdi yon gwo bout aktris, staff la pèdi yon gwo gwo bout moun. Ebyen Faby li menm ap kòmanse reprann li, sa te fè l mal anpil pou jan sa te pase a. Se pa paske yo te mete l deyò nan staff la non, se pa lavi fini, men se paske pou jan sa te pase a e ke nou tout konnen, gen moun ki te konnen, gen ki pa t konnen tou, avèk pwoblèm ni ansanm avèk besti li, meyè zanmi l ki se Souka e nou t ap tande nan Westerlie Show kòman sa te vrèman tris e Faby li menm t ap kriye anpil sou entènèt la kòman sa te fè rive e yo te mete li nan zen, yo site non li, li te nan yon pakèt meli melo e Faby li menm te moute live pandan plizyè fwa, li te vin jistifye li, yes se sa m kapab di. Pou ke li mete fanatik ki te renmen l yo alèz pou l di yo egzakteman sa ki te pase a, kòman sa te fè rive. Malgre Faby li menm pa esplike tout sa ki te pase, li pa esplike difikilte ke li te jwenn anndan staff la, li pa bay rezon an. Men anpil pawòl t ap pale anba anba fè konnen se pou Wilgo ke medam yo t ap goumen, yo te gen relasyon ansanm avèk pwodiktè a, tout sa, yo te gen relasyon ansanm avèk lòt aktè yo, lòt pawòl, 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 se youn nan rezon ki fè Faby li menm ansanm avèk Souka te vin nan gwo pwoblèm. Faby li menm deside al fè pwòp travay pa li, menm lòske nou kapab wè sa poko mache. Men an nou sipòte li paske li genyen anpil talan, an nou sipòte l, an nou ede l avanse paske se yon trè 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 bon aktris e ki vrèman vrèman fè travay li yo, ki jwe antanke pwofesyonèl e li genyen menm non ansanm avè m. Al sipòte Faby paske li genyen yon bèl feyton sou chanèl li a. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo, yon lòt videyo k ap pale toujou de Faby ke mwen fè videyo sa trè kout. Tchaw!